Beni wi. Timoun nan gen 16 an. 16 an li gen. Lè w pale l, li pa tande. L al renmen, men kounye a l gwòs. Depi granm maten m ap mache chèche. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Yo piti. Ki bagay ki pral tonbe la? Poze. Men zòn nan la w rete? Wi. Ah, patnè pa m, nou yon pwoblèm la. Yon ti sè m genyen, li gen 16 an. Yo lage m nan yon pwoblèm la, frè. E, pandan w nan zòn nan la, ou pa konn yon patnè ki rele Djipè Fòlay? Premye fwa m tande non sa wi. Wè, wè, wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Koze k gen isi? Koze isi yo? John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Yeah. John non koupe sa pitit mwen. Lage l? Yeah koupe lage. Vòlò ye? Sa k gen la menm? E, yon enfòmasyon m t ap mande w la e. Sa gen la menm? Ou gen kòb? A men. Ou pa konn sa te. E, m pa konn. A bagay serye men, nou nan pwoblèm wi men. Ou pa konn sa te. Ede chantè pale. Twitter for life wi bò isit la. Pa rans kite isi mesye. Twitter for life. Non sa konplike m pa konnen l. Mezanmi souple! M rele anmwe! Anmwe! Oh sove! Lele! Depi kilè w vini? Avan yè m vini. Ah, no pwoblèm. Tatiana lage nou nan pwoblèm. Ki pwoblèm nou ye la? Depi granm maten m konnen m ap mache dèyè yon sèten de Driver for life. Hey! M jwenn yon premye moun. Ede chantè pale. M jwenn yon dezyèm. Ensuit de suit. M pa jwenn. Sa nèg yo? Tatiana gwòs. Pou Driver for life. Kounya m ap chèche Driver for life la. M pa wè l. Kyèt mesye!